salye fanmi Jimomo Production Haïti yo. Nou kòmanse jodi a avèk nouvo show a. Se ke nou gen sou plato a nou genyen Nedji, ke li menm ke pral prezante nou, l ap ba nou non konplè li, paske mwen menm m abitye avèk Nedji a. Nou pral avanse, nou pral kòmanse avèk seri kesyon yo. Bonjour madame. Bonjour mesye Stanley. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Trè byen ak Jezi. Ok, èske w ka di fanatik yo kijan w rele e ki kote ou sòti? Ok, non pa m se Noël Nedji Marie Alberte. Manman m se moun Jeremi, papa m se moun Petite Rivière de Nippes. Alò mwen, mwen fèt Pòtoprens. Nou kontan konn sa. Egal la ou menm ou se yon Pòtoprensiyèn. Yes. Ok. Bon, se ki kote pou le moman ou abite an Ayiti? Mwen abite nan 52. Lamanten 52. Egal la wè, show a gen anpil moun Lamanten 52 k ap patisipe nan show sa. Ok. Noël Marie Alberte, èske ou ka di nou ki pi gwo manti yo fè sou ou deja? Pi gwo manti ke yo fè sou mwen, m te zanmi avèk yon jenòm epi li te ap mache di ke li renmen avè m, e lè m te vin konn sa, amitye a te vin move. Ay, se ke sa se youn nan pi gwo manti ke yo fè sou ou. Ok. Èske ou ka di nou ki atis prefere w an Ayiti? Pou Ayiti, ki atis prefere w? Fednaelle François. Fednaelle François, ke m kwè se yon atis ki trè koni, ke anpil moun konnen. Ok, pou etranje yo, ki atis ou pi renmen? Beyoncé. Beyoncé. Ok. Ki bagay yo fè w deja lan Jimomo Production ke ou pa renmen? Ki bagay yo fè m? Ki bagay yo fè w deja nan Jimomo Production Haïti ke ou pa renmen? Ou mèt pran swen w reponn yo paske fanatik yo renmen sa, yo renmen repons yo. Se ou menm ki pou di nou kisa yo fè w deja anndan gwoup la ke w pa renmen. Yo pa fè m anyen m pa renmen non. Men yo menm, yo gen dwa gen pwoblèm avè m paske m se yon moun ki un peu sérieuse dèfwa, sa konn bay ti pwoblèm men yo pa fè m anyen ke m pa renmen. E ok, e ou menm, kisa ou pa renmen moun fè w? M pa renmen moun fè m kanpe tann. Mwen pa renmen moun fè w kanpe tann. Wi, sa se yon pwoblèm li lakay mwen tou, m pa renmen sa. Depi moun fè m ap pede ret tann ou, m gentan nève. Menm lè pa m yo toujou pase byen rapid, men kanmenm mwen pa twò renmen sa. Ok! Ki dènye fwa ou pran vyann sou tèt yon manje lakay ou? Wè, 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 se konsa. Ki dènye fwa sa rive w ke ou pran yon manje sou yon vyann lakay ou ke gen dwa pa manje pa w, gen dwa se manje pa w, men ki dènye fwa sa ou fè sa? Sa poko gen yon semèn non. Ou pran yon vyann sou yon manje lakay ou. Fanatik, èske nou tande? Sa poko yon semèn depi ke li fè sa, li pran yon vyann sou manje lakay li. Manje a mèt pa manje m, depi m jwenn vyann nan sou li, m ap pran l. Ebyen la se vyann ou pa vle wè menm. Oh wi. Ah nou tande, se ke fanatik yo nou antrave avèk medam yo, depi se vyann nou genyen, nou kwaze avè yo, sere l, si se pa sa y ap manje l nan men nou san nou pa rann kont. Ok, si sa ta rive w Noël Marie Nedji, Pou w nan lari epi yon polisye kanpe w li sou koze avè w e ou menm ou pa deside pran pawòl nan men l, se pa paske li se chèf la pou tout moun ki kanpe w pou oblije pale avè l, epi li frape w, li ta tire yon kou sou ou, kijan w t ap reyaji nan ka sa a? Oh, m t ap kalonnen l wòch. E zam ki bò kote l la? Sa se li menm, li pa ka tire m. Sa k fè l pa ka tire w? Paske l pèdi dwa l. Li pa ka nan sèvis popilasyon epi. Bon se lap koutize w ke dyès ou menm ou pa asepte pou l tire kou sou ou. Èske sa ta rive yon jèn fi, ki konsèy ou ka pote pou jèn fi sa? Ki rive yon jèn fi? Bon, m panse li ka al pote plent nan enstans konsène yo. Kote li ye a, li ka gade nimewo ki. Imatrikile pou ou ka wè nimewo li, answit pou ou pote plent pou li. Se konsèy sa tou mwen menm mwen t ap bay, paske. Lè polisye a gen zam sou li, am a fe sou li, li danjre e m pa ta swete lè gen nan men l pou yo pwofite fè mechanste avè li, fè mal, fè jèn fi, jèn gason abi. Paske gen yon bagay ki pase An prezans mwen, gen yon jenòm ki avèk yon demwazèl, yon bèl demwazèl, epi li kanpe pou l pale avèk mesye a, mesye a pa vle di mesye a kouche. Imajine w, yon moun fin abiye, ti rad li sou li byen pwòp, poutèt ou bezwen pale a demwazèl la, ou oblije imilye lòt la, fè l wont, li fè l kouche. Lè sa, tout popilasyon an te la, y ap rele abi, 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 men li rale zam li, tire anlè, ou konnen. Ayisyen depi li wè bal, li tande bal, li wè zam, li kouri. E la se konsa istwa te pase. Bon, mwen menm m pa ta swete yon bagay konsa pwodui. E si se mwen menm, m pa konn kijan sa t ap pase. Ok, Noël Marie Nedji, nou pral avanse pou lòt kesyon ki nan show a. Paske ou konnen jan show a fèt la, se kesyon repons. Yon konsèy pou polisye nou yo. Oh, konsèy pou polisye nou yo. Paske nou wè lavi an difisil, ensekirite, se ke polisye yo pa alabri, men ki konsèy ou ta ba yo pou yo pwoteje tèt yo anba tout bandi sa yo ki nan lari a? Ki konsèy ou te ka pote pou yo? Bon, san kache w, polisye yo pa ka fè fas ansanm avèk bandi yo. Yo gen pi gwo zam, pi gwo tout bagay pase yo. An palan de bandi yo? Bien sûr. Nèg la se ou ta di yo, tempo yo, pa kale kò yo, pa drive tout kote nan baz, al bwè avèk ke moun ou pa konnen, se ke yo touche kòb la nan men yo, tèt yo cho, yo gaye yo tout kote, konsèy pou ta ba yo se ke pa al chita tout kote paske nou pa konn kiyès ki bon je avèk kiyès ki move je. Ok, sa se konsèy Noël Marie Nedji pote pou ou. Kouraj pou mesye e pou doktè yo, enfimyè yo ki nan tout lopital k ap bay sèvis yo. Mwen menm si m t ap bay yon konsèy, m t ap di yo kenbe la pa dekouraje paske popilasyon ayisyèn nan bezwen yo paske nou pa gen anpil doktè, nou pa gen anpil lopital. Rann pèp la sèvis, ale, al nan lopital yo, bay lè a pou ankouraje pèp la paske nou pa chwazi malad, nou pa chwazi fè aksidan, si sa rive se yo menm ki pou ba nou swen. Ok, sa se yon konsèy nou pote pou doktè yo e nou menm tou nou konnen sa k ap pase nan peyi a pou yo pridan paske yo konnen doktè gen kòb. Ok, Noël Marie di, si sa ta rive w, di m kijan w pral reyaji. Yon moun ou fè lanmou avè l, apre yon nonb de tan, epi yo di w ke li gen sida. Regrèt ap touye m. Regrèt ap tiye w. Ok, regrèt ap tiye w, bon. Èske sa vle di ke, èske w t ap tiye tèt ou? Non, strès ki t ap touye m. Ok, men èske ou ta pral lopital? Byen si m ta pral lopital, men m santi strès t ap ban m plizyè lòt maladi. Sentòm, apre sa, bon. Men, si sa ta rive, mwen menm konsèy m ap pote pou ou, lè kou yo di w ke moun nan gen sida, vrèman vre ou konnen w te nan yon relasyon ak moun nan, ou kouche ansanm avè l, ou konnen nou pran sida nan fè bagay, premye sa pou ta fè, se al kay yon medsen, fè yon tès sida, apre sa, Aprè rezilta a, pou nan tout prekosyon yo di w pran yo paske yon moun ki gen sida lavi l pa fini. Lavi l pa fini, li ka kontinye viv e l ap viv trè lontan avèk medikaman ke y ap bay yo. Paske gen anpil moun, mwen gen yon zanmi m kwè ki depi m rekonèt li, li ka genyen 7 a 9, 9 an. 9 an ke li genyen avèk maladi sida sa. E si w wè l, m ta kanpe bò kote l, w ap wè m plis sanble yon moun ki gen sida ke li menm, tèlman li anfòm, li bèl, anfen, li plen. Se ke pa gen okenn mak, pa gen okenn ti bagay nan vizaj li ki ka montre w gen sida, pandansetan l ap viv trè byen. Li gen yon pitit, li gen mari, l ap viv byen. Se ke m pa ta swete yon moun ki gen maladi sida ta al tiye tèt li, fè yon bagay pou detwi lavi l pandansetan ke li ka viv toujou. L ap viv depi l al lopital, li swiv konsèy medsen, l ap viv. Egal la m pa ta swete yon moun tiye tèt li pou maladi sida. Ok, sa w ap gade la li se Jimomo Show, show lajenès la, m ta renmen konnen ki konsèy ou pote, w ap pote pou jèn yo ki ap viv an Ayiti, nou konnen kijan jèn sa li lage, ou menm konsèy ou t ap pote pou yo se kisa li ye? Premye a se renmen tèt nou, kwè nan tèt nou oubyen travay pote viktwa kanmenm. Menm lè sa di, men kanmenm. Pran tout avèk kouraj. Ok. Paske depi ou vle, ou gen volonte, alò w ap rive kanmenm. Ok, yon ti konsèy espesyal pou Jimomo Show, kisa li ye? Ki konsèy ou ka pote pou show a, pou jèn ki anndan Jimmy Rose espesyalman? Bat pou n avanse, se sa ke m ta renmen e m vle ki pou rive. Se met tèt nou ansanm, travay plis pou nou ka rive kote nou vle ale a. Egal la, jèn yo, mete tèt nou ansanm. Pran prekosyon, aji avèk pridans, paske pa gen de vi. Il sifi ke ou fin viv kounye a la, ou mouri, vi a fini pou ou, ou la pou lè Jezi tounen ankò. Pandan w ap viv sou tè a, pwoteje tèt ou kont tout sa ki negatif. Eben, Madam Albert, nou pa kenbe w twòp jodi an. Nou espere kwaze avè w lan show a, pou yon lòt show k ap pi bèl e pi hot. Ok? Eben, jan nou konn abitye fè l lan show a lè n ap tèmine, pa de bizou, on gwo papaj, eben, n ap kwaze ankò yon pwochèn fwa. Ok.